Pou kilès André Michel ap travay? Nan lanne 2016, sou prezidan Jocelerme Privert, André Michel mete ak Nenel Cassy epi Patrick Norame kase BMPAD pran 80 milyon dola vèt kòb Petro Caribe a ak 22 fo konpayi ke Fondasyon Je Klere soti rapò sou li. 28 out 2017, 4 mwa aprè, avoka Patrick Norame, Mèt André Michel ak Mèt Arsène Joseph, yo fè apèl de desizyon an fwa espwa Simon Jean Louis. Lè Jovenel Moïse fin prete sèman kòm prezidan, li koupe kontra pou 4 milya 500 milyon dola vèt ke oligak yo t ap piye nan Leta a. Depi lè sa a, Boulos pran André Michel kòm restavèk li pou boule, kraze epi bloke peyi a depi katran. Nan dil sa, Boulos bay André Michel yon apatman nan otèl li El Rancho. Se menm André Michel sa ak kòb li te vòlè nan BMPAD mete ak kòb Boulos ba li pou peyi lòk, li rive al depoze yon montan 300 mil dola vèt pou yon vila nan peyi vwazen Repiblik Dominikèn. Kesyon pèp la ak poze ak dyaspora a, èske Boulos, André Michel ak Dimitri Vorbe se pou dominiken y ap travay? Paske chak fwa ou boule mache, komisarya, lekòl, epi badijonnen a twalèt, lè sa li nan avantaj dominiken. Chak peyi lòk, chak kraze brize, barikad, boule kawoutchou ak kidnaping, peyi a fè aktyalite nan tout jounal etranje e touris ak ekonomi peyi a ki detwi an favè dominiken. Aprè opozisyon radikal la fin kraze ekonomi peyi a ak aktivite peyi lòk la pandan katran, vin pa gen lajan e lamizè donnen pi rèd. Kidonk, ki kote André Michel pase pou l gen 300 mil dola vèt al depoze nan Sendomeng sou yon gwo kay? ULCC, komisè gouvènman, lajistis, jwèt pou ou. Epi pèp la, kale je nou.